Yon zanmi se yon kado ki pa gen pri. Pafwa w konn lekòl, depi nan lekòl la tou piti ou gintan gen zanmi, pa vre? E menm sou katye a, ou toujou gen zanmi. Men jodi a nou vin pale w de èske se tout zanmi ki se bon zanmi? Se kalite zanmi sa ke m vin pale w paske gen plizyè tip de zanmi. Èske paske m nan menm pati politik avè w nou ka fè zanmi? Oudimwens paske nou ap travay nan menm bagay nou ka zanmi? Oubyen nou nan menm baz pa vre n ap bwè ansanm, nou se mennaj, nou renmen, Wi, nou fèt nan menm, nou se pitit menm manman, menm papa, sa vle di menm fanmiy, èske n ka fè zanmi? Lefètke w ap ede yon moun, èske sa vle di w zanmi l pou sa? E nan koral la, anndan legliz la, se tout moun ki zanmi nan legliz yo? Alò, m kite kesyon sa yo, ou menm w a reponn yo. Men sèlman ban m di w, kòm konsèy, mye vo ou chwazi zanmi w, si w vle gen yon bon zanmi, nan moman ke ou malere. Paske lòske w vin gen kòb, se achte w ap achte zanmi. Yon bon zanmi pafwa konn pi dous ke yon fanmi. Men, ban m di w tou, zanmi an pa gen kesyon de koulè, de ras, ni de pati politik. Yon bon zanmi kapab nenpòt kouch sosyal. Wi, m byen di w wi, paske bon zanmi se limyè pou klere w nan moman fènwa, nan moman ou pa wè klè. Bon zanmi k ap toujou la pou kole tèt avè w. Men pafwa tou bon zanmi an konn fè w kriye wi. Gen anpil moun ki gen sikatris nan bon zanmi tankou mwen menm. Ban m di w yon ti bagay. Ou ka konekte avèk 50 moun sou WhatsApp, w ap pale ansanm avèk yo epi youn nan yo pa bon zanmi w. Bon zanmi w, èske lè w gen yon biznis li vin achte ladan l epi l gen mwayen pou l peye w, men li dwe pi rèd pase yon wòch, èske moun sa se zanmi w? Li pa ede w avanse. Pafwa, ou kapab wè menm yon animal konn pi bon zanmi pase de kretyen vivan. Paske bon zanmi an, li menm, li toujou la pou l seche dlo nan je w. Menm se pa sou koulè po, ni bèl flète, ni lòske w anbrase m, met men sou zèpòl mwen, ki vle di w bon zanmi m, paske pafwa, menm yon fanmiy, madanm, mari, konn anndan kay, men pou otan, yo pa bon zanmi. Yo k ap souri ansanm, pou otan yo pa zanmi. Paske bon zanmi an, se lè w mete men m nan men w pou n fè wout la ansanm. Ban m kite w avèk ti imaj sa anvan m ale. Gade l byen pou w wè. Ou nan mitan de ekip. Men anndan de ekip sa yo, èske w chwazi bon zanmi pa w la? Èske se moun ki chita ansanm avè w la ki bon zanmi w? Oubyen bon zanmi w lan se pandan w pral tonbe l ap rele anmwe pou l rele sekou? Epi, si l pa jwenn moun, li menm li desann pou l wè kòman l kab sove w? Èske bon zanmi an tou, se moun k ap pale w mal la, se moun k ap veye an kachèt pou l pale sou do w, se moun k ap fè ti pil gwo pil, epi lè w ap pale l met telefòn nan a wot vwa pou lòt moun ka tande l? Èske bon zanmi an, se moun k ap envite w pou n al fimen, pou n al nan baz, oubyen gad ti tablo sa byen pou w wè. Nan pami 4 moun sa yo, èske se moun ki elegant menm jan avè w la, ki dwe abiye menm jan avè w la ki se zanmi w? Zanmi an pa fèt sou kilti. Nenpòt moun ka zanmi w, nenpòt moun ka ofri w nenpòt bagay. Ou sonje istwa David, pa vre? Kòman l te zanmi avèk pitit wa Sayil la? Se pa lòske w ap li yon liv, ou li sèlman anndan l ou kite deyò a, pou panse ke ou fin li tout liv la. Rechèch w ap fè a, se yon bon zanmi. Enben, bon zanmi m ap pale w la, se moun lòske w pral tonbe, ki prè pou fè tout sa l konnen pou l atrap ou. Wi. Li p ap kite w tonbe, menm si w wè l pa jwenn moun, lè l ap rele, men l p ap kite w tonbe. Paske bon zanmi an, pafwa, li kapab moun ki bò kote w la, konsa tou, li ka yon moun byen lwen ki se bon zanmi w. Bon zanmi w pa janm rele w pou l al lage w nan sa pa bon, men li toujou konseye w pou l remoute sèvo w. Tande byen wi sa m di w la. Menm si w nan fènwa, men yon bon zanmi, lè soufrans, l ap mete kè kontan nan ou menm. E bon zanmi an, se pa paske l ni twò granmoun ni twò timoun. Nenpòt moun kapab vin yon bon zanmi. Pa bliye m te di w gen plizyè tip kalite de zanmi. Bon zanmi an, ou konn sa l fè pou ou lè lapli, li toujou mache ak parapli pou ou. Yon zanmi ki kite w nan wout, konnen l pa t janm yon bon zanmi w.